Pou moun m ap mande, ke nou p ap fè tande l jodi a non, sa e pou demen. Painkiller dwat pou vini, e moun New York ap gen chans pou yo tande mizik sa yo. E ann antre nan va, vrèman enpòtan, paske nou konnen lè sa a se lè va, li pa lè va non, men kanmenm, nou antre nan va sèlman ki bagay pou n pale. Nou konnen wikenn sa a, Romeo gade sa nou menm, nou pa t pa bò isi, nou te jwenn yon envitasyon nan ekip Klass la. E fò m di w se pa envitasyon, m ka di, sou WhatsApp, paske nou tcheke email nou, paske nou tcheke email nou chak jou. Nou tcheke email nou, e nou te, lè nou vle nou jwenn envitasyon, e avèk ekip Klass la pou Meksik. Paske mwen menm, m pa ta prale. Paske m pa t gen pwomosyon nan men m. Tekova, m pa t gen, m pa ta prale. E lè m wè imèl la, m ouvè imèl la, epi m wè envitasyon an, Romero, bon, m pa byen di non sa k di nan imèl la, Romero, n ap envite w Meksik, envite espesyal. Epi m fè reply, m di m ap bay ou repons nan 2 zèdtan. Bon, si se moun tankou Dadou, pou yo te envite Dadou, fò e sou WhatsApp pou yo t ap lage bagay sou WhatsApp. Dadou pa gen imèl. Dadou pa gen imèl, se sou WhatsApp pou yo ta lage bagay pou Dadou. E imèl Dadou se WhatsApp li. Imèl li se WhatsApp li. Epi m ekri back, m di misye 2 zèdtan m ap ba nou repons, paske rezon m te di 2 zèdtan m ap bay repons lan, m gen de zanmi, fò m tcheke avan pou m mande yo sa yo panse. Bon, tankou yon zanmi tankou Even Jean, tankou Michel Blaise, Mèt Ga, Huguens Debos, Reggie Mix, mesye yo di Romero gaz kole, gaz kole. Men si yo te di m non, m t ap di ekip la nou p ap ka fè l. Men paske se sa k fè m di, nou menm nou gen konseye nou, nou gen moun nou pale, ki di Romero, ou travay pou sa, jet prive l ye. Epi n reply, nou di mesye pa gen pwoblèm, bla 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 bla. Epi n di bon men sa n bay, men sa n bay, men sa n bay, epi yo, gaz kole. Nou pati depi nan jedi, 9 è, nou te gen vòl, nou rive bonè tou, paske ou konnen, se prive l ye. Lè w wè lè l prive a avèk lè w nan gwo yo, se de bagay diferan. Ou wè sa m di w? Tout bagay yo fèt prive, tout bagay fèt apa. E se konsa. E lè nou rive, ban m di nou, mwen menm, gen de bagay ke m te bezwen obsève anndan ekip Klass la. Vrèman enpòtan paske se pa premye fwa ke Romeo gade sa nou menm n ap sòti avèk djaz. Wi. Men Klass se premyè djaz ke nou fè vwayaj avè l. Premyè fwa. Premyè fwa. E fò m di w nou rive Meksik, Cancun, nan 1 è konbyen, paske ou konnen nou tcheke apa, e pou bis vin pran nou, pou yo mennen nou nan otèl. E sa k ta pral bèl la, e se Maestro Richie. E Maestro Richie, m p ap ba w manti, pa gen manti ladan l. E fò m di w, lè n rive, nan lè n rive a, nou konnen, moun ki konn desann nan otèl, nan konn sa n ap pale a, e pa moun k ap desann kay moun non, moun ki konn desann nan otèl. Ou konnen pou check-in se 3 zè. Potko gen chanm ki te pare pandan m rive a. E fò m di w, tout mesye yo te gentan gen chanm yo, epi moun yo di Maestro Richie l ap pran yo 30 minit anvan pou yo clean chanm bay, pou Romeo gade sa. E Maestro Richie te gentan gen chanm ni, kle l nan men l. M renmen respè sa. Richie di Romeo, Moun yo di 30 minit, m ap chita avè w la a pou 30 minit jiskaske ou gen kle chanm ou nan men w. Bon, nou fè 30 minit vre chita, nou pale jiskaske chanm nan pare. Epi yo ban m kle a. Bon, se lè sa tou maestro a li menm, misye antre. L al nan chanm li. Pase gen lòt vakabon la papa, depi yo te fin lage w la la papa, yo pa konn afè w non. E m ap siveye tout bagay sa yo. E se konsa, e nan jedi, e nou repoze, nou pa t sòti. Nan vandredi, Klass ta pral pèfòme premyè bal li nan Meksik, nan Tecova. E fò m di w, sa k bèl ankò a, Richie se yon lidè. Misye voye yon tèks ban mwen, li di Romero, tèl lè fò w nan lòbi a. E tèl lè vre, lè m desann, misye gentan la li menm ap tann tout ekip li a. Epi gen 2 bis ki vin chèche nou. E fò m, tout sa m ap di yo la, tout sa Richie ap fè, misye toujou an dènye ladan l. Rezon an, paske nan bis m te moute a, misye vin konte èske tout moun la, e nan sa l pral moute a tou, l konte èske tout moun la. E pa gen afè, papa, bis ap vin pran mizisyen li menm, gon lòt machin k ap vin pran, non, non. Misye nan menm machin avèk tout mizisyen. N al nan klèb la. Bal fin jwe, misye fè menm bagay la ankò. Make sure tout moun nan bis la, li konte èske tout moun la, epi l di gaz kole jiskaske, yow! Rezon m ap pale konsa paske gen de djaz ke ou vwayaje avè yo, se djaz sa ou vwayaj. Yo pa tcheke sou anyen ankò. Bon, gen de djaz, m p ap ba w manti, lè yo an vwayaj, machin gentan vin chèche yo, wi, epi yo kite piti yo nan otèl la, wi. Sa se, gen bèl djaz ki konsa, papa. Yo nan vwayaj la avè w, avèk mizisyen yo tou. Gentan gon lòt machin ki vin pran yo. Yo pa bezwen konnen mizisyen yo menm. Si w rete nan èpòt la w ap dòmi, sa se afè pa w, degaje w, ou se te gen adrès la deja. Mwen, se tout bagay sa yo mwen m t ap kontwole. E pou m te di m p ap djaz konsa m t ap janm, menm lè yo ta envite m ankò, m t ap di yo non. Pa gen sa anndan djaz sa. Ou ka wè se yon ekip frè, fanmi, zanmi tou. E sware sa a, se Validé, nan vandredi, se Validé. E se yo menm ki te ouvè sware sa a. Epi Klass li menm te fèmen l. Validé, ou konnen djaz se yon jèn djaz nan New York City, ki gen Emery, ki gen J.R ladan l. E avèk plizyè lòt zanmi ki anndan djaz sa a. Misye fè yon trè bèl pèfòmans. An palan de Validé. Klass ta pral fèmen sware sa a. E fò m di w Tekova, se premye fwa m patisipe nan Tekova. Pandan premye fwa m gade se youn nan pi bon Tekova fè ki bon. Anpil moun deplase. Anpil moun fè deplasman al Meksik, al nan Tekova. E m p ap ba w manti, Tekova, e pa gen manti ladan l. On moun ki pako fè l lòt ane, Romero Gatesa envite w pou fè l. E tout sa yo di y ap fè, e yo fè tout. Sa pa gen manti ladan l. Baba Fusion, Baba Fusion, m pa konnen si w lòt bò a toujou. E sa e zanmi pa m, Baba, m gen pou m pale de ou talè konsa. Fò m di w Klass ta pral fèmen sware sa. Bon, pèfòmans Klass nou konnen deja. E anpil moun ta pral fokis nan nouvo mizik ke Klass ta pral jwe live yo. Tankou yon mizik pou yon moun m ap mande. E m te di sa nan Top Groove nan Event Jean, se de Klass gentan repete plizyè mizik sou albòm nan deja. E misye yo rale yo san pwoblèm, epi pou ap chante yo san pwoblèm, e mizisyen yo ap jwe yo san pwoblèm. E nan sware sa a, nan vandredi swa, yo ta pral arete 2 mizisyen valide. Se te kibòdis la avèk basis la yo ta pral arete. Rezon an, mesye yo t ap fimen deyò a nan lari a. E peyi Meksik, yo pa dakò sa. Si se sigarèt w ap fimen deyò a, it's okay. Si se siga w ap fimen deyò a, it's okay. Men si se lòt bagay ke nou konnen m konnen an, w ap fimen, y ap mare w, e se rezon sa yo ta pral mare 2, bon, m pa pral di mare, yo ta pral arete, yo ta pral arete 2 mesye sa yo, pou yo pa janm fè sa ankò lè yo tounen Meksik. E mesye sa yo ta pral jwenn liberasyon yo, E nan menm maten an, yo peye yon afè de 400 dola pou chak grenn mizisyen ke yo ta arete ki t ap fimen deyò a. 800 dola. E mesye yo te gen yon vòl bonè tou, yo oblije pèdi vòl la, yo oblije fè lòt tikè pou yo. Sa vle di depans sa a, li pa t nan bidjè valide a. Men, se de jèn tou ki n ap di yo, lè y al nan yon peyi, e mande kòman peyi a fonksyone avan. Mande peyi a, kòman peyi a fonksyone avan, l ap bon. Li pa bezwen kòmsi mizisyen yo sèlman, nenpòt moun k ap tounen la, k ap vwayaje, al nan lòt peyi, mande kòman peyi a fonksyone. Gen de bagay si w ka fè l, gen de bagay si w pa ka fè l, pou yo pa arete w. Sa se nan vandredi antre samdi maten. Nan samdi aprèmidi, Tekova, yo te gen yon pisin ke yo t ap fè. Anpil moun deplase vin nan pwogram pisin sa a. M p ap ba nou manti. Tekova pa gen manti ladan l. Men pil moun sa yo ki deplase a tou. Klass gen pou l wè anpil bagay ladan l paske rezon an, Klass se youn nan djaz lè l ap vwayaje, li vwayaje avèk anpil, anpil, anpil fanatik. Fò m di w, djaz la te nan otèl, fanatik ki te sòti pou Tekova a tou, yo te nan yon lòt otèl. E mwen m te gen chans tou pou m te pran Uber nan otèl kote m te ye a pou m te ale nan lòt otèl kote lòt moun yo te desann nan. M p ap ba w manti, si tèlman m wè Ayisyen, m panse se Ayiti m te. Si tèlman yo sòti an foul pou Tekova pou Klass. Nan dimanch, ta pral gen yon fèt prive, fèt marasa, yon fèt yo te anonse tout an blan. E fèt sa te gen pou l te fèt nan yon island, yo te anonse move tan, ke yo te oblije fè fèt sa yon lòt kote. E fò m di w nan fèt sa a, pandan te gen tout moun sa yo Meksik, fò te gen envitasyon pou te vin nan fèt sa a. Si w pa t gen envitasyon, w pa t ka vini. E se Klass ki t ap pèfòme nan fèt sa a. E lè n rive nou te wè anpil medya, Ti Joël TJ, Dadou Couleur, misye te Meksik tou. E Klass fè yon bèl fèt prive pou marasa. E fò m di w se nan fèt sa tou ke Richie avèk Pipo yo menm yo t al fè yon gwo deklarasyon. E fò m di w deklarasyon sa ki fè anpil pale anpil deyò a. Ban m fè nou tande deklarasyon sa ke Pipo avèk Richie ta pral fè ke anpil moun te pran sa mal. Romeo gade sa. N ap bay son, n ap bay imaj. Se gang yo t ap ye. Tann mwen pip, tann mwen, tann mwen, tann mwen pip, tann mwen pip, on tounen, on fè on ti tounen. N ap bay son, n ap bay imaj, Romeo gade sa, sa w wè, ou te Meksik. Tout nèg, tout nèg ou tande ki kont Klass, nèg sa yo si yo te Ayiti se gang yo. Kontinye sipòte sa k ap fèt la. Lè w sipòte Klass, ou sipòte Ayiti. Tout nèg, tout nèg ou tande ki kont Klass, nèg sa yo si yo te Ayiti se gang yo t ap ye. Klè. Nèg sa yo si yo te Ayiti e bon gang nan. No bullshit. Yeah, nèg sa yo e gang yo t ap ye. Yeah. Pase nèg sa yo pa renmen peyi yo, pa renmen kilti lakay yo. Ou konprann? Yeah. Aye nèg sa yo nèg k ap mache sou sa ki bon. Nèg sa yo nèg k ap mache sou kilti lakay yo. Sa vle di, motherfucker sa yo si yo te Ayiti, se zam ki t ap nan men yo t ap tiye moun. Men kòm bò isi, kòm bò isi a yo jwenn mikwo, yo sou entènèt, yo pale kaka jan yo vle. N ap kite l mache. Men m ap di nou fanatik Klass, m pa vle n nan joure a moun. Paske m vle nou rete sivilize jan n ye a. Ok, pa nan joure a moun paske moun ki pa konn le goût du bon, li p ap janm konnen l. Alright? Klè. Bon pou sa Pipo di a m vle jwe bagay nèf. Pou sa l di a m vle jwe bagay nèf. Biznis nou ladann nan gen plis gang ke Ayiti. Yo mèt di, di yo se Richie ki di sa. Grenn avantaj nou genyen se ke yo pa gen zam. Si yo gen zam kaka voye. A m mouri deja. Si yo gen zam gade. Yo tiye m deja. Richie wè ou menm ou gentan mouri sa fè 3 zan. Oh, m sou twazyèm vi m wi. M t ap sou twazyèm vi m. Sa lèzòm di, e pa sa Bondye di. Bon, e se deklarasyon sa.